Jodi a gen plis piblisite jodi a. Mega k ap fèt. 40 moun nan vini. Ann devan, monchè. Kote lòt apèl la, machann fè lòt apèl, yo rele m. Chita cheri. E la, m ap kanpe devan. Li ka fout konbyen pou w vin pran pòz ou a vin bay. Zèt sa ap fè lòt apèl. Aprè 5 minit wòch. 5 minit wòch. Vòlè yo ye. Fè lòt apèl la kote? Chak ap depanse kòb, peye machin, fè bagay. Yo di apèl ap fèt. Ki direktè sa? Fè lòt apèl la, ou pa janm fè lòt apèl. Ou pa janm fè lòt apèl la. Aprè 5 minit wòch. Peyi k ap fèt la. Peyi k ap fèt. E talè yo di apèl ap fèt, bagay sa yo, tout apèl. Yo pa janm fè lòt apèl. Kote lòt apèl la? Yo pa janm fè l. Yo pa janm fè lòt apèl la. Yo pa rele moun. Men, sèl ti k ap fèt, tout k ap fèt. Peyi n ap fè. Kote lòt apèl la fè? Depi maten ap pase mizè. N ap fè pase pay, nan solèy, n ap depanse kòb. Peyi a. Yo pa janm fè lòt apèl. Mesye medya, silvouplè. Komisè, ou la? Komisè, komisè, prezans ou. Komisè, ou la? Prezans ou la. 6 è di maten, ou pa ka gen rezilta. Yo gon pati bouyi pa anndan y ap mete. Prèske chèf bandi yo di m fè paspò, yo mete yo anndan. Nou ki ti pò malere pa gen pouvwa, pa gen jistis. M ap mande si peyi a gen leta pou nou ka di yon mo nan sa. Mwen ki kite kabann nan m depi 4 è di maten m vin Okap, m pa moun Okap. Si ke te gen yon bon travay, yon bon bèy ki t ap fèt, m ta sipoze fin fè sa m ap fè a pou m tounen lakay an m. Kòmandan yo gen kòb nan men yo, an sekrè, an sere pou yo mete tout moun la anndan. E sa k fè lè yo di is yo 5 segonn ap tiye polisye yo, mwen m toujou gon kè kontan, on fyète pou travay l ap fè, paske nou pa gen peyi, nou pa gen lòd, nou pa gen pouvwa, se sa n ap di. Èske yo gen prèv ke kòmandan yo gen kòb nan men yo pou ka fè sa y ap fè a? Bon, m pa gen prèv nan men m, se di yo di m anojou. Se nou pèp la la ki kwè, se dyab di nou menm pèp la, e sa k fè nou kwè. Men kisa w ap mande ou menm? Sa w ap mande? Mwen menm m ap mande fòs jistis, sa m vin fè a pou yo restituye. Komisè, komisè, di nou kisa k pase, kòman rantre an? Bon, mwen vini la jodi a, m pa gen chans wè direktè a ki pa la. Men m wè moun ki asistan direktè a, ke m pale avèk li. Men La, pa rapò a sa m ap tann, mwen menm m pa t vle aji sou lèzondi, sa moun ap rakonte m. E m te vle ke m vini konstate mwen menm pèsonèlman jan sitiyasyon an ye. E m rive la, m wè se yon sitiyasyon ki ensipòtab sa m ap gade la. Donk, nan rankont ke m sot genyen avèk anndan, m mande pou yo pran dispozisyon pou yo mete lòd, pou yo mete disiplin devan. Donk, kesyon anbouteyaj sa m wè devan la, fòk yo pran tout dispozisyon posib pou ke yo evite anbouteyaj la. Apa anbouteyaj la, m te konn ap tande pawòl ke moun ap di yo resevwa jiska 50 000 goud nan men yo pou yo fè paspò la. Alòske, Leta li menm li gen yon pri li fikse pou sa. Men mwen menm poukisa m te pran tan pou m te vini la e pou m te aji tou? M te vle ke m genyen de moun ki ay pote plent sou moun pou vini la. Yo mande w, raketè mande w pou peye plis ke sa Leta mande pou peye a, ale ay pote plent nan pakè. E de mwen menm depi m resevwa plent, kèlkeswa moun nan, m ap vin la m ap arete l. Paske Leta fikse yon pri pou ke yo peye pou yo genyen paspò. Lè w imajine de moun k ap leve la depi 4, 5 è di maten, ki vin fè tout jounen anba solèy la la, ki pa ka rantre, e non sèlman yo pa kapab pase règ mizè, lè fini pou yon lòt kote pou gen raketè k ap vin pran kòb nan men yo. Donk nou di ke sa, nou p ap sipòte l. Se sa k fè m sot chita la anndan, m ap bay rès semèn nan, apati de lendi, pou ke yo pran dè dispozisyon. Y ap pral fè sa an lòd alfabetik. Paske biwo a li menm gen de pwoblèm anndan l. Sa vle di ke machin yo, se pa tout machin yo ki fonksyonèl vre. Yo pa, sèvis ke yo ta dwe bay la, yo p ap ka rive bay sèvis. Mwen mande pou ke yo menm an fonksyon de kantite de moun ke yo kapab resevwa, lè sa, y ap afiche nan miray la la, nan pòtay devan la, dè lèt, pa egzanp, A, B, C, bon, kantite de moun ke yo estime ke yo ka resevwa pa jou, epi pou evite anbouteyaj e ke pou tout moun kapab jwenn sèvis. Paske se yon sèvis piblik ki la pou tout moun, donk moun pa gen pou ap vin pase mizè la pou jwenn yon kesyon paspò. Dezyèmman, kesyon raketè. Si gen de raketè ki de konivans avèk anplwaye anndan imigrasyon ki ap pran kòb anplis de sa ke Leta mande a, mwen mande yon sèl bagay, ke moun yo ale ay pote plent. Mwen pa bezwen pè denonse moun, kèlkeswa moun nan, e ke mwen menm mwen mwen aji. Si yo pa pote plent, kisa w panse fèt pou ka detekte moun sa yo? Kòman? Si yo pa pote plent, kisa w panse fèt pou ka detekte moun sa yo k ap fè raketè? Non, men se plent pou m rive, paske mwen m pa gon bagèt majik pou m rive idantifye ki moun ki pran kòb, ki moun ki pa pran kòb. Ok? Mwen menm, se moun nan ki viktim nan, ke yo pran kòb anplis nan men yo. Paske m di w m tande jiska 50 000 goud, 75 000 goud menm yo reklame la pou pèmèt ke moun nan jwenn sèvis. Ki pa nòmal, se yon sèvis piblik ki a la dispozisyon de tout popilasyon an. Fòk popilasyon li menm li bezwen sèvis la, fòk li kapab jwenn li. Komisè, nou gen dè doleyans kote ke moun yo ka rantre di gen otorite ki voye 3, 4, 5 moun, sou sa yo pa rive nan zòn nan? Non, m pa gen enfòmasyon. Bon, sa kapab. Non, si toutfwa sa, se ke responsab anndan la tou, yo gon responsab, dirijan yo la, yo gon responsabilite. Responsabilite se ke, kèlkeswa moun nan, fòk sa l ap fè a, fòk li nan lòd. Paske nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm avèk disiplin, nou gen pwoblèm avèk sa ki rele lòd. Konprann? Se pa paske ou se X ou se Y ki ba w dwa, ki abilite w a vin la pou vin fè dezòd. Nou apri gen moun ki vin avèk fo non sot nan lòt kapital la pou vin fè. Lè sa denonse yo epi mwen menm fè m konnen vin avè sa. Komisè, lapolis pa kap kite peyi a fè paspò. Mwen menm se yon sitwayen. Antanke sitwayen, mwen menm m vini, m fè sa lalwa mande m. Yo di konsa, fòk mwen gen yon kat elektoral pou m fè paspò. M gen kat elektoral. Yo di fòk mwen gen yon ekstrè dachiv pou m fè paspò, m fè l. M fè sa ki te dwe. M depoze yon dosye la depi 13 janvye. M depoze dosye a. M peye leta, epi lè fini ankò, lòt moun anndan imigrasyon yo di m mete pou m ba yo. M ba yo kòb la pou m pase. Yo menm yo pa janm pase. Mwen menm lè m fè sa ki rele 52 dwa, m konnen ministè piblik pa le byè de komisè gouvènman, m ale kote komisè gouvènman, pou komisè gouvènman vin fè, m fè foto. Paske m fè sa k rele se ke de dwa. M gen plis pase yon mwa. Ki moun ki bay kòb la? Ki moun ki te mande kòb la? Youn nan ajan imigrasyon. Kòman l rele? Si nou fè yon mikwo twotwa la. Kòman ajan rele? Ou mèt fè yon ti tann mwen jounalis. Si nou fè yon mikwo twotwa la, nou pale ansanm ak popilasyon, w ap wè chak grenn anplwaye imigrasyon se yon ajan. E ajan yo pa pran ti kòb nan men pèp la. Se 10, 50 moun m pa vin defann pèp, m vin defann tèt anm. Paske jan ayisyen ye m pa la pou m defann tèt anm. Mwen menm, m nève, m ostè, m ta renmen dosye m siye epi m pa vini l ankò. Konbyen tan w gen la? Konbyen tan nan dosye a? M gen plis ke yon mwa. M gen plis ke 2 mwa la depi m pa mache pou yon grenn dosye, sèl pou yon siyati. Se ou ki te depoze li oubyen se yon ajan ki te pran nan men w? Mwen menm ki te depoze l. Kòman w konsidere sa? Non, m konsidere sa antanke yon enfraksyon. M konsidere sa, paske la se voto jen chè k ap fèt anndan la. Kisa w mande? Mwen m mande, pa le byè de jounalis, paske m sot pran nan ministè piblik. M sot ale kote komisè gouvènman pou komisè gouvènman fon bagay, komisè gouvènman lage m nan lari, sa vle di lage m pou yo touye m. Mwen menm m deside, mwen m prèt pou mouri pou, mwen, kòm yo se machann lanmò yo ye, mwen menm yo mèt touye m, mwen menm m pale pou laverite. Kòman w ka esplike sa, pou sa lage w pou mouri? Kisa w vle di la menm? Anben, si komisè ale devan ajans lan, li di konsa m te di, li te pran kòb nan men m. Wi! M te bay kòb vre. Ah li menm lap manke m degay rantre nan manman m, li prèt li touye m. Li di ka touye m. Non map ban nou non an. Ou mèt tann. Wè m bay jodia la. Map prale map rele tout laprès m nonmen non an a ki de dwa. Paske la yo pa fè se ke de dwa. Se lajan. Konbyen kòb ou te bay ajans la? Konbyen kòb bay ajans la? Aprè m fin gen tout pyès an m, m te bay ajans lan 5000 goud. I gen lòt moun ki bay 10, i gen lòt ki bay 15. La pou n ka siyen sèlman? Sèl siyen. Mèsi. M prezante devan laprès ekrit e televize, m pa konnen, petèt m pa konn kòman m te ka di l ankò. Mwen menm m ap pale la o non de pèp. E m gen yon zanmi m espesyalman ki gen yon mwa edmi la. E l gen kòb li, li depanse, e l gen ki. Avanse imaj. Konplèks la la, men se kisa ou te vin fè direkteman jodi a? Se menm menm aktivite a ke nou te kòmanse nan imigrasyon ki nan ri 20, isi a la se yon anèks, dakò? Paske son ou rive nan zòrèy nou tou, se nan tout biwo yo, se menm sitiyasyon. Gen de dezòd lè w gade, ou parèt la, pou w wè kantite de moun ki la, ki bezwen sèvis la, ki pa ka jwenn li. Donk se vre ke m sot rantre anndan, m sot wè enspektè a ki responsab la, li eksplike m sa ke yo genyen, ke y ap konfwonte kòm pwoblèm. Se ke yo pa gen sifizaman de machin pou rive ba tout moun sèvis. Donk se sa k fè nou sot mande yo tou pou yo mete enpe dòd, enpe de disiplin pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn sèvis la san ke pa gen anbouteyaj sa ke nou wè la. Donk sa ke yo pwomèt nou ke y ap fè. Donk m panse ke sou pe, sitiyasyon an ap amelyore. Sof ke kontrèman a ri 20, mwen wè ke sèvis la li plizoumwen kòrèk la. Plizoumwen. Se pa paske m di l bon non, men li plizoumwen akseptab pa rapò a sa m wè nan ri 20. Donk enspektè a pwomèt mwen ke aprè rankont nou sot genyen avèk li la, li pwomèt mwen ke y ap fè tout sa k depann de li pou ke li bay yon minimòm de satisfaksyon a moun yo k ap tann sèvis la. Yon vizit konsa komisè, e chak konbyen tan ke popilasyon an kapab espere yon vizit konsa pou gade èske fason w vle travay la fèt la, èske l ap fèt konsa vrèman? Bon, m pa ka bay, m pa ka di men ki lè egzakteman, paske se pa sèl sa m gen kòm aktivite. Ou konprann? Sa vle di o moman opòten, dè ke m pa, pa egzanp, lè m vin la jodi a, m oblije kite pakè, ou konprann? E pa bliye ke gen grèv nan moman la. Gen grèv, paketye, tout paketye yo an grèv, e ke se mwen kòm komisè prensipal AI ki oblije nan pakè chak jou. Men travay la e pa sèlman tou o nivo pakè, m oblije tou deplase pou m vizite la a, pou m wè kòman sitiyasyon an ye. Donk, kòm mwen di w, m pa ka di men chak ki lè sa kapab fèt, men dè ke m jwenn opòtinite, m pa tèlman ankonbre, m ka fè yon deplase pou m bay yon vizit. Se kisa moman sa yo aprann nou kòm komisè, sa w wè ki t ap pase nan sosyete a, men se kisa sa aprann nou jounen jodi a, lè w wè moun sa yo, e paspò gen. Bon, m wè anpil moun ki aswafe de sèvis ke yo bezwen, ke yo bezwen e ke malgre yo dispoze tout sa ke yo mande yo pou yo jwenn sèvis la, ke yo pa ka jwenn li. Donk se pwoblèm, pwoblèm peyi nou. Si w ta gen yon mesaj, kisa l ye? Si m ta gen yon mesaj, kisa l ye? Yo eksplike m ke gen de moun ki vini la tou, ki pa gen randevou, oubyen de moun ki rive remèt raketè dosye yo, epi lè yo konprann ke dosye yo anndan, dosye a pa la vrèman. Konprann? Donk, mwen, kòm mwen te di l toutalè a lè m te nan ri 20, sè ke moun yo ki ap gen konpòtman raketè, k ap pran dosye moun epi pran lajan, di y ap fè sesi, y ap fè sela, fè moun yo ap monte desann chak jou la, yo pa ka jwenn sèvis la. Mwen menm, dè ke m jwenn de moun ki vin pote m plent, mwen, paske m di ke mwen menm, m p ap aji sou sa ke m tande sèlman, sou rimè k ap sikile, di yo egzije moun de fòt sòm pou ke yo kapab jwenn sèvis la. Men si, toutfwa, gen yon moun ki estime ke l viktim nan sans sa, ki pote m plent, m p ap neglije aji, e sesi trè sevèman kontre moun sa yo a ki ap pran lajan nan men moun yo, yon pakèt lajan nan men moun yo, epi ki pa ka bay, non sèlman yo pran lajan, yo pa bay sèvis, moun ap soufri la. Ou imajine gade kòman moun yo kanpe la, depi maten, depi 5, 6 è di maten yo la konsa, e yo pa konn pou ki lè yo la, e gen nan yo ki p ap menm gen chans rive antre vre. Donk, moun sa yo a, m di ke moun yo menm tou, y gen prekosyon pou yo pran nan sa. Se pa nenpòt moun ki parèt devan yo, epi kòm raketè ki vini, epi w livre w ba li, ou k ap mande w pakèt lajan. Non! Leta fikse pri ke w dwe peye a. Konprann, yon moun ki peye plis ke sa, ki di w ke se anplwaye la ye oubyen kèlkeswa moun ki ye a, pote m plent, vini, vin jwenn mwen nan pak a denonse moun sa yo, epi y a wè sa mwen menm kòm otorite m ap fè.